bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske nou ok? Jodi a, mwen santi m ok. Nan non Jezi, mwen sot legliz. Epi mwen di, ban m fè yon ti pase la pou m ka diskite kèlke bagay ke m pa renmen moun fè m. Premye bagay ke m pa renmen moun fè mwen. M pa renmen moun fèmen telefòn nan figi m. Sa se premye bagay m pa renmen moun fè m. Yon moun ou gen dwa fache ansanm avè m wi. M gen dwa fè kèlkeswa moun nan yon bagay. Men fèmen telefòn nan se pa li menm ki solisyon an, ou konprann. W ap gen kran pou kanpe pou di moun nan men tèl sa w fè m ki pa bon wi. Ok, next time pa fè m li ankò, ok. Li pa paske li pa fè m byen. Pa fè m li ankò, lè konsa m ap konprann. Men, w ap rele m nan telefòn, epi w fèmen telefòn ou nan figi m, sa se vrèman derèspektan. Mwen pa renmen moun fèmen telefòn nan figi m, paske mwen menm m p ap fè moun sa. Menm ke m ta fache avè w pou w mouri, mwen p ap fèmen telefòn nan nan figi w. So, moun ki renmen fèmen telefòn nan figi moun yo, panse avan ke nou fè sa. Paske fèmen telefòn nan figi moun nan, li pa nice ditou. Dezyèm bagay ke m pa renmen moun fè m, mwen pa renmen, m pa renmen moun rele sou mwen. Oh, depi moun rele sou mwen, ou fè m tèlman, you know, santi m yon jan, m santi m weird. Ou konnen weird? M pa santi m byen ditou. Sa koz mwen kriye, paske m pa renmen moun rele sou mwen. M fè yon bagay ki pa bon, pale avè m trè nice. Sa m fè a li pa bon. Lè konsa m ap konprann ou pi plis. Se tankou yon timoun piti, timoun nan piti epi ou menm ou fè yon sèl bri sou timoun nan, li p ap fè l byen. So, yep, m pa renmen sa. Twazyèm bagay ke m pa renmen moun fè m, m pa renmen lè moun nan fè m yon bagay ki mal epi ke li pa vle admèt ke li wrong. Ou wè ti neve m ap try pou parèt nan ekran telefòn nan, m pa renmen moun fè m, m pa renmen, sa m pa renmen, m pa renmen li fè m, m pa renmen lè l fè m bagay konsa. Li wè m ap fè yon videyo, li jis ap parèt bout tèt li, l ap parèt bout tèt li. M pa renmen lè l fè m sa. Wi, twazyèm bagay ke m t ap pale, m pa renmen moun fè m, m ta renmen ke lè yon moun fè m yon bagay, se pou admèt ke fè sa w fè m nan li pa bon, ou konprann mwen? Sa fè m kontan, m ap apresye sa anpil. Li pa bon. Lè w fè moun nan bagay, ou konnen ke sa w fè an li pa bon wi, but ou still kanpe dèyè l, ou still kanpe dèyè l ke ou p ap di moun nan sorry. Sa, li merite pou moun nan chanje sa nan li menm. Ou wè l ap try pase pa dèyè. Li bezwen baton, ti gason sa li bezwen anpil baton. L ap try pase pa dèyè pou vin parèt nan ekran. Ok, katriyèm bagay m pa renmen moun fè m, m pa renmen lè moun ban m manti. Manti a pa bon menm! Ann pran egzanp sou ti neve m nan ki ap plede parèt nan ekran machin nan. L ap ba w manti an, l ap gade w nan je. Epi chak jou n ap repete l, Richard, pa bay manti. Pa bay manti, pa bay manti ankò. Non. Next thing you know, li re ba w manti a ankò. Se lè sa li fè m nève pi plis. Manti pa bon. Pito avwe moun nan verite ke w bay manti. Paske lè li vin find out ou bay manti, sa ap yon lòt bagay. Ou konprann mwen? So, senkyèm bagay ke m pa renmen, m pa renmen moun ap fè tripotay. Gen yon seri anpil moun, yo pran tan yo pou yo fè tripotay. Ou konprann mwen? Lè yon lòt la tonbe nan lòt sitiyasyon, tan pou yo ta di, ok, entèl, men tèl bagay, ok, sa pa bon, pa fè li ankò, this and that. Yo pito al rele yon lòt zanmi yo pou yo pale moun sa mal, tan pou yo ta mete moun sa nan limyè. Yo rele zanmi an, yo fè menm 2 zèdtan ap pale sou do yon lòt. Sa li pa bon. Sa bezwen chanje kay yon moun. Ou konprann? So, m pa renmen bagay sa yo, m pa renmen moun fè sa. Fò mete moun nan nan limyè olye w ap pran l, w ap mete li nan yon fènwa. Ou konnen ke moun sa, tèt li pa byen penyen non. Olye w ta di, wow, m pa renmen jan w penyen an non. Ou pito al rele yon lòt pou di, mezanmi, ou pa te wè tèt entèl jodi a? Men, m pa renmen bagay sa yo. M pa renmen lè moun ap fè tripòt sou moun. Se sa ke m te pase jodi a pou m te diskite avèk nou. So, next time, m ap pral mete 5 bagay ke m pa renmen nan gason. So, mwen kite nou la jodi an. Kontinye abòne ak chanèl la. Please, sipòte nou. Ou p ap regrèt sa. E ou pa gen okenn anyen w ap peye pou sa. Jis klike sou subscribe button nan pou ka abòne avèk chanèl la. So, mèsi anpil pou moun ki deja abòne nan chanèl lan. Ke Bondye beni nou. Pase yon bon dimanch avèk Jezi. Thank you very much. Mèsi, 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 mèsi anpil. E moun ki poko fè sa, kontinye fè sa pou nou. Sipòte nou, sipòte nou, sipòte nou, sipòte nou. E ou p ap regrèt sa. Mèsi anpil, mèsi anpil. Bye bye.